Mesye, an palan de sa, mesye, pa pou depi nou nan baz la, mesye, nou pa janm chèche yon bagay pou nou fè non, mesye. W ap di w, men, ou konn ki pwoblèm m gen nan moman sa, men. Paske m wè tout ti jèn nèt, sa k rele ti jèn nan, non bay Biden, Biden. Mwen m la, m ret Ayiti, m ap pase mizè, men. Bagay sa fò di se yon moun ki pa gen fanmi menm non, ti papa. Mesye, sou mòd avyon nou ye, plen bagay nou ka fè. Tankou kisa? Ou pa janm ban nou yon ide non. Ban nou yon ide. N ap ba peyi a pote kòz. Nou gen yon plen bagay nou ka fè. Poukisa w pa ban nou yon ide pito? Sa k fè nou pa prezidan peyi a tou? Prezidan peyi. Non, ou pa tout nèg ki prezidan peyi a se vòlè ou vin vòlè, vire do yo ale. Mwen te deja long. Swa kou te konn foure men nan mwen. Sa vle di Mariel te gentan long? Wi. Epi ou pa ale nan prezidan an? M ka ale wi. Sa k fè w pa ale? Depi w wè nèg la te prezidan, li vin vòlè, li te deja la deja menn. E bon, ou ka vòlè. Nou ka vòlè wi. Nou ka vòlè. M pa prezidan, domaj m pa prezidan. Sitou nan lè a, tout nèg ki mete linèt nwa yo. Gwo vòlè. O vwazen, w ap pase lwen. M panse wè w pa wè nou wi vwazen. Vwazen, konnen solèy la cho m pa wè. Vwazen sou mòd avyon. Kè m kontan konsa. Sa w gen? Ou konnen. Wi m wè galon jòn nan men w, kè w kontan vre. Ou konnen vwazen, papa m pral achte yon Motorola pou mwen. Kisa? Motorola? Wi, m te kòmanse al achte gaz mete la.